Bagay sa nou twò timoun pou li menn, afè mache ta sa menn, nèg ap pral pwomennen kay fi menn, se yon granmoun pou nou ta jwenn pou nou mande kèk enfòmasyon, ou konprann? Jan m di w la frè m, se yon granmoun ki ta pou ba nou yon sekrè pou mache lannwit la wi frè m. Wi menn, se konsa bagay la ye menn, wi menn, bagay la ye konsa. Ye. Gade bagay sa yo ye la. Nèg bezwen kòb, nèg bezwen kòb. Bezwen lajan. Pa ka fonksyone san lajan. La pye bwa sa e lakay mwen. E wè m chita la. Sinon, ap jwenn lajan k ap antre. Se pa mechan. Ou konprann jan m di w la papa, bagay sa pap fin bon pou nou, nou timoun nou ye menn, fò nou chache yon granmoun patnè m. Ou konprann? Pase lòt semèn nan la m pral ret deyò kay menn, fò nou kase medam yo wi papa. Men menn wi se sa menm. M konnen yon granmoun yo rele pè Chaki menn. Si n al kote èske li pap ban nou kèk konsèy? Monchè, ou di bon bagay vre wi frè. Ann ale, ann ale non, ann lage nou menn, nou pral kote misye. On bon ide w fè la papa. Bon, sa e pa nèg n ap chèche a menm. Gade yon nèg n ap chèche. Tèt chaje. Ou menm nan te bezwen la, e granmoun? Ah, ou konnen, depi nou bezwen mesye, nou konnen se la. Depi nou piti, nou leve la, nou wè w la, nou konnen se yon notab ou ye nan zòn nan, gen kèk bagay ou ka konnen. Ah, mesye, nou konnen se pou nou tout mwen ye. Depi nou bezwen yon bagay, se vin jwenn mwen. Enben, se sa k fè nou t ap chèche w la, e bon. Men sa l ye wi, e granmoun. Ou konnen nou gen de twa medam la, sou katye a, nou bezwen kase medam yo. Men, medam yo se lè onzè, minwi, y ap pran. E, pou kòman nou vle kase yo a? M pa konprann. De bout oubyen? A monchè, ou konn bagay yo pase nou granmoun, ou konn bagay yo pase nou, ou konprann? Se yon ansyen w ye. Se yon ansyen w ye, yon ansyen w ye. Fòk nou pale nan bon langaj. Ou konnen, yo menm se lè onzè, minwi. Se lè sa y ap pran. Lè sa yo, yo menm, nou ka kwaze yo. Mesye, talè, nou desann pye bwa pou m ka tande nou. Pase m manke tande nou byen. Esplike m, esplike m byen mesye. Ou konprann. Vrèman pwoblèm nan la granmoun, se sa ou wè nou t ap esplike w la. Ou konprann, se medam yo nou bezwen kase. Ou konprann? Men medam yo nan lè nou ka jwenn yo a se onzè minwi. Ou konprann, nou menm nou depi nou leve nou wè se ou granmoun nan zòn nan, gen kèk ti bagay ou ka konnen, ou konprann. Nou vin jwenn ou la pou wè kòman ou ka regle sa pou nou, ou konprann. Nou santi lè a pa bon pou nou paske nou twò timoun. Ou konprann? Enben pa gen pwoblèm. Kisa nou vle m fè pou nou? Ban nou yon bagay pou move zè pa ka antre sou nou oubyen voye zye sou nou? Ah, se kèk konsèy nou bezwen. Granmoun nou bezwen pou ban nou yon bagay pou move zè a. Move zè a bon. Pou move zè a, paske lè onzè, minwi, sa yo se pa lè pa nou, nou twò timoun kòm ou se yon granmoun. Ou konprann? Ah bon, pa gen pwoblèm. Sa se yon bagay ki trè senp li ye. Men, m bezwen anpil kòb wi pou m ka fè sa pou nou. Kòb menm! Tèt chaje granmoun. Mesye, nan peyi sa, ki bagay ki fèt gratis? Enben ok, nou pa gen pwoblèm granmoun. Men ann ale, pale nou kòman sa ka fèt, epi nou pa gen pwoblèm. Sa nou gen an, n ap ba w li granmoun pa nou ou ye. N ap bezwen anviwon 100 000 goud. 100 000 goud granmoun? 100 000 goud? Ah, nan zòn nan nou leve timoun fò nou ye, ou ka voye nou pou ou granmoun. Fè yon bagay pou nou granmoun. Se paske timoun pa m nou ye wi ki fè m fè 100 000 goud pou nou. Enben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E se timoun pa m nou ye, nou pa letranje. Nou mèt bay 70 000 goud. Bon, ok, pa gen pwoblèm granmoun. Pa gen pwoblèm, bon, bon. Sa w fè granmoun, ou pa di anyen non. Ah men, bagay la chè, men se sa n ap fè. Fò nou ta pran l wi. Men bon, fò nou. Men fò sa li a tou la. Ok, pa gen pwoblèm. Paske ti fanm sa fò n kase yo kanmenm. Ah, fò n kase yo. Ou pa ka kite yo lage konsa. Ok mesye. Pran papye sa. Ban nou papye sa. Tout sekrè yo se ladan l. Pran papye sa, rive lakay nou. Tande sa m ap di nou an byen, mesye. Wi, nou tande. Toutan nou pa rive lakay nou, pa ouvri. Ok. Ban m lajan. Ban mwen pito wi, paske misye konnen ki moun li ye, kè l ka pa. Apa w met lajan nan pòch ou, ban m lajan. Non. Kontwole, m ap kontwole pou nou. Non, dwe konte. Timoun pa nou ye la, nou ye avè w. Nou pa ta ka ba w. Tande sa m di nou an, mesye. Wi. Erè pa sou kont mwen, non. Kote l? Non, monchè, w timoun papa. Men, mesye, pa gen pwoblèm non. Nou mèt ale. Jan w wè m di nou an. Pa gen pwoblèm. An ka ou nou gen yon tèt fè mal, nou mèt tcheke m la. Pase anba pye bwa e lakay mwen. Bon, nou pa bezwen rele m Pè Chaki ankò. Nou mèt rele m nèg anba pye bwa. Granmoun anba pye bwa. Pa gen pwoblèm non, granmoun. Nou lage nou. Lage nou, mesye. Ok, granmoun. Tande sa m di nou, lakay nou wi. Wi. Mesye o. Gade timoun sa yo non mesye. Dènyèman, tou lòt jou la yo fèt wi. Kounye a yo gentan bezwen pwen pou yo kase fanm. Hein! N ap kite sòt. Bon mwen menm Pè Chaki, nèg anba pye bwa. Mwen e lajan m konnen, m pa konn anyen. Wè kote m fin fè lajan sa sou yo la, bon m retire kò m la pase. Talè lè w pral wè yo vini la, lè yo wè sa m ekri. Pa gen istwa.